Frè mwen, kòman w ye? Di nou non, sa k pase? Ba nou yon ti detay, paske nou wè gen yon videyo k ap sikile la, gen anpil polisye t ladan l, e lè m mennen ankèt, yo di m se ou menm ki t an difikilte. E kisa k pase? Kote w te ye? Èske w t ap travay? Sa k rive? Pale ak peyi an, di nou kisa k pase egzakteman. Monchè, e mwen salye tout moun k ap tande m nan moman sa la. Donk, mwen se yon polisye ajan udmo, m ap travay CBQ. Men, sa rive m, m kapab di sa rive m jodi a, se pwoblèm peyi, vi ou konnen anpil polisye nan moman la ap kite zòn yo, deplase al abite lòt kote pou kapab jwenn yon, pou viv. Kounye a, tan depi m abite Kafou, men m ap travay Kwadèboukè. Semèn e jou ki sot pase yo la, m sot fè yon mwa nan baz la. M pa al Kafou akoz ke pa gen wout, pa gen kote pou ou pase, pou alèz. E aprè 2 semèn, m te deside rantre Kafou pou m te ka al wè fanmi m yo, al pase yon ti tan. E m te jije ke se Laboul, malgre m konnen nan moman Laboul pa twò bon, e m pa t vle pase ni Sentjid ni Kajo, paske m pa twò konn wout sa yo twòp. E donk, m te deside pase Laboul. Monchè, nan lè inè yo konsa, e m pran moto m m ale. Inè aprè midi jodi a? Ya. Jodi madi premye novanm nan. Wi. Ya. E avan sa, avan sa m fè nenpòt 2 mwa avan sa, avan m ale. Tou resamman la, m sot fè yon mwa la m pa ale, kounye a, aprè 2 semèn, m deside ale. E nan lè inè, jan m t ap di w la, monchè, e m al pantan sou nèg e ti makak yo anlè a, monchè, plis ke 20 nèg. M pantan sou nèg yo a anviwon 20 mèt. Men m te sou moto siklèt mwen, valiz mwen nan do m, epi m pa janm mache san zam mwen, l te sou mwen. Epi a 20 mèt, kounye a la m pantan sou nèg yo, m frennen sèk. Frennen m frennen, e tout nèg sa yo pwente sou mwen alafwa. E nèg yo di m kanpe la. Yo di m kanpe la, avanse, avanse vin jwenn yo, piske yo wè m gentan kanpe moto a, e kounye a m gentan ap fè refleksyon swa pou m ta kase tèt moto a gentan vire tounen, m wè m p ap gentan kase tèt moto a vire tounen. Piske yo di m avanse, tout nèg pwente sou mwen, donk e m itilize yon estrateji, m montre ke m ap vin jwenn yo. Epi, m fè yon dekale ansanm ak moto a akote bò lari a, epi m pouse moto a yon fason, epi m vole nan yon ravin anba raje yo. M vole san reflechi. Se lè m al gade m wè m al tonbe nan yon kanal anba, m frape, tout kò m kraze la nan moman m ap pale avè w la. E valiz ki te nan do m, li rete nan raje a. Moto a m vole, m lage l, m lage tankou moun ki fou ki pran lari, m lage m ap kouri. Men nan moman m vole a, son nèg yo ouvè katouch sou mwen. Anba raje a, m tonbe kouri, m kouri, m al sòti jis nan yon ravin kote yo konn pran sab. E lè m rive nan ravin nan, kèt m di m pa ka rete a rad la sou mwen, m retire. M retire mayo, yon premye mayo ki sou mwen. Kounye a la, epi, m di kèt se tout mayo pou m ta chanje sou mwen pou nèg yo pa rekonèt mwen, paske se nan fyèf yo m ye. Kounye a la, e zam mwen, malgre m ap kouri, m kilbite, m vole tèt, yon seri de tèt bagay, m pa konn lè m vole yo, zam nan toujou ret la, sèlman chajè m ki sot tonbe, l pèdi nan raje a. Avèk valiz la, jan m te di w sa avan sa, li pèdi. Epi, bon, m di si m retire rad sou mwen, m p ap ka, m p ap ka al ak zam mwen, e m pa vle kite zam nan nan raje a, l pa pèdi l sou mwen. Donk, m di fòk gon mwayen m al avè l. Sa k pi di a, m rive nan ravin nan, kounye a m di kèt fò m itilize yon estrateji pou m sòti. Kounye a la, lè m rive a kèlk, yon distans, kounye a la, m kase kèk fèy bwa. M pran diferant fèy bwa, m kase tèt yo, m kenbe nan men m. Epi m jwenn yon vye galon nan ravin nan, m kenbe l nan men m, m eseye degize m. M touse pantalon, pye pantalon m. M eseye degize m pou yo pa rekonèt mwen. Malchans pou mwen, m al tonbe sou youn nan nèg ki te pwente sou mwen yo, frè m, pwente zam sou mwen yo. Kounye a la, misye pa gen kagoul, lè m, menm mayo, menm pantalon. Misye pote yon ti pakèt bwa sou do l. Kounye a la, lè m eseye abòde misye, malgre m rekonèt misye, wi, m eseye abòde misye, m di misye, a, monchè, M sot, nèg yo sot bare m devan la menm, monchè se de jistès mwen sove, mwen sove ki fè w wè m la e m pa konn zòn nan trè byen, si l ka oryante m pou omwen m ka sòti sou wout la, omwen yon bakòp te ka vin ede m. Misye di, anba ou sòti, misye di, ki kote nèg yo atake w la? M di misye nan limit anba a, men m gentan desann nan ravin nan, kòm zòn nan m pa twò konnen l, m pa ka idantifye l. Alo? Ya, mwen la, mwen la. Wi, m pa ka idantifye l. Kounye a misye di, misye mete bwa atè, men misye gen yon manchèt bò kote l. E m ap, m kontwole senti misye. Men, misye sanble gen zam sou li, wi. Misye sanble gen zam sou li. Misye mete bwa atè. Misye di, talè, m ap tande w, wi. Misye di, talè, m ap tande w. Ban m, m ap fin aranje bwa, m ap tande w. Men m santi misye gen yon bagay l ap maniganse. Kounye a, lè m santi misye gen yon bagay l ap maniganse, e m rekonèt misye, paske m te wè l a mayo a. Kounye a, m di misye, a, monchè, e, men sa m gen nan bous mwen la, monchè, m pa gen kòb. M ba w tout sa k nan bous mwen, wè kòman w ka oryante m pou m jwenn yon wout m ale. Kounye a, misye pran kòb la. Misye di, talè, ou mèt fè yon ti tann, talè m ap tande sa w ap di m nan. Kounye a, lè m fin ba misye kòb la, epi m santi misye ap maniganse yon bagay, kounye a m demake, m deplase, m kite misye. M di w kenbe fèy bwa m nan men m kontinye. Misye di, kanpe tann mwen monchè, pou m tande. Misye di, kanpe pou n pale avè w monchè. M santi misye pral fè yon apèl swa pou l rele lòt nèg yo pou vin pran m. Kounye a, m kontinye, m pa kouri non, men m mache rapid. Tout misye ap di m kanpe tann li m ale. Kounye a m chèche yon kote, m monte yon kote. Pye m bon, m monte yon kote epi monchè, m rive anba yon raje m kache. M di si m kontinye mache, nèg yo y ap jwenn mwen. Kounye a m kache yon kote epi lè m rale telefòn mwen pou m eseye rele responsab mwen, malchans pou mwen, m pa gen sinyal, m pa ka pase. Kounye a la, bon, m kontinye rete la, m pran pasyans epi sinyal vin monte, epi kounye a la, m eseye fè kontak responsab mwen, m di l, men sa k pase, m kache anba yon raje la, men sa k rive m. Donk, se de jistès m sove, se, m kapab di, se Bondye avèk sa m pa wè yo, avèk tou jou pa m nan potko rive, se sa k fè m pa mouri. Konprann? Non men kounye la. Apre yon ti tan epi bon. Nèg yo fon mwayen, yo voye vin rekipere m nan raje a. Non men kounye a, sa vle di lè nèg ou deside lage moto a, lage kò w nan raje a. Sa vle di nèg yo pa pwogrese dèyè w, yo jis, yo kite w. Oubyen yo pran moto a. Sa se. Wi, sa e premye refleksyon m fè, m di si kèt si m tounen nan wout kote m sòti a, y ap sable m nèt a kout bal, e ranmase y ap vin ranmase m. Piske m gentan anfas nèg yo, gentan kòmsi gon pye sou mwen, m ti jan mòl kò m, pran pòz ke m ap vin jwenn yo, epi m lanse anba raje a tout vitès. Ouvè bal sou. Ak tout moto a? Non, m lage moto a atè. Epi w vole? M lage moto a atè sou beton an epi m lanse anba raje a. Ok, sa di w pa konn si nèg yo rekipere moto a oubyen? Non, se si ke yo rekipere moto a ansanm avèk tout valiz ki te nan do m nan. Tèt chaje. Lesansyèl la se ke m rete an vi. Bon wi. Gras a Dye m pa. Mwen vivan, mwen pa mouri. Non men kounye la, lòske ou fè kontak avèk responsab ou, ki kòman, paske m aprann ke komisarya Petyonvil pa t voye bakòp pou al rekipere w anlè a. Bon, bon, m pap di yo pa t voye bakòp non, paske bon, yo fè sa yo kapab. Ou konnen, sa ka rive gon seri de zòn, sitou, bon, polisye yo, bon. Polisye yo pa vle twò riske vi yo, malgre pa tout polisye non, paske jodi a la m jwenn yon kolaborasyon bò kote pwomosyon, bò kote tout frè m polisye yo, gen polisye ki anvi, ki anvi ede frè yo ki nan difikilte men, ki fè tout sa yo konnen. E m remèsye w anpil, de prè ou de lwen ki fè yon apèl oubyen ki kontribiye kèlkonk nan yon sans pou sove lavi m jodi a paske. Non, ou soti lwen paske m te ka pase de m t ap gade, m gade videyo a, m wè ou soti lwen, vrèman soti lwen e mwen vrèman apresye. Dayè videyo a t on ti kras twoublan, moun pa t konprann li. Paske yo ap poze kesyon, èske se bandi ki ak la, ansanm avèk lapolis? Donk yo pa t konnen bagay lan, jiskaske m al chèche verite a pou m konn kisa li ye. Monchè, bon, anpil kouraj, m swete ke ou fè anpil pridans nan lari a, ou vin konprann ke jodi an, lapolis tou pre, tou prizonye wi la, sa di si w rete nan yon blòk, ou tou ret nan blòk la nèt, li pa fasil pou w deplase al nan yon lòt blòk. Donk anpil pridans, m te bezwen klarifikasyon sa pou n konnen kisa bagay lan ye. E donk lesansyèl ou an vi e m ta swete vrèman gen demach ki fèt pou al lopital paske ou di ou frape tou. Wi, tout kò m ap fè, tout kò m ap fè m mal la. Non, se nòmal. Si w ap woule nan raje sa ou vole mi. Donk li pa fasil. Donk ou ta sipoze nòmalman jwenn yon ti swen la pou konn kòman eta sante w ye si w ok. Antouka mèsi anpil, anpil pridans frè. Mèsi pou klarifikasyon ou pote pou nou, mèsi pou presizyon yo. Ya, ya ok, mèsi a vous deux. Anfòm. Bonjou, bonswa a tous, madam, mesye, yon lòt fwa nou vrèman kontan rantre lakay ou sou Nouvèl San Filtè pou nou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon konsènan tout sa k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti. Ebyen nan kad emisyon sila nou pral fè yon rale mennen vini sou operasyon sa ke lapolis li menm te mennen, ebyen la nap pale de chèf gang sa ki rele Blèk, misye li menm li blese mòtèlman nan echanj kout zam avèk lapolis ayè mèkredi ki te 2 novanm 2022 a nan zòn Sous Matla Titanyen. Ebyen selon enfòmasyon ki rive jwenn nou ta fè kwè Blèk li menm li te fèk monte nan tèt gwoup de gang sa e misye li menm yo te fèk enstale l, Blèk te fèk enstale. Nou kapab konprann bagay yo, misye fèk enstale, malerezman misye fè vwèl pou peyi chapo. Ebyen nan kad operasyon sa ki tap mennen ayè mèkredi 2 novanm 2022 a, ebyen te genyen plizyè inite espesyalize nan lapolis la, nou te genyen udmo, nou te genyen 202, ebyen yo menm yo te fè yon pote boure nan baz sa e yo te mete anba kòd yon jenn gason ki rele Jean Renel alyas Tonton Nò nan zòn Pon Nadal. Ebyen jenn gason sa nan moman nap pale a la misye li menm li anba kòd e selon enfòmasyon ki rive jwenn nou ta fè kwè misye se youn nan chèf gang enfliyan nan baz Kanaran, ebyen nan moman nap pale a la nèg sa yo menm yo anba kòd e fòk nou di jenn gason sa li menm ki se Jean Renel alyas Tonton Nò li menm enfòmasyon ki vin jwenn nou ta fè kwè misye nan baz Kanaran ki gen nan tèt li Jeff, yon sèten Jeff, alò nou poko konnen tout non misye, enben nan moman nap pale a la nèg sa yo menm yo tap opere sou twonson wout Kanaran, ebyen Blèk li menm, Blèk fè vwèl pou peyi chapo. Nan moman nap pale a la, apèl nominal kap fèt nan baz sa, yo mete absan pou Blèk, epi lòt jenn gason sa li menm ki se Jean René alyas Tonton Nò, ebyen Jean René alyas Tonton Nò li menm, misye yo mete absan pou li paske misye li anba men lapolis. Kounye a la, nou pral fè yon rale mennen vini konsènan imaj ki rive jwenn nou la sou kadav Blèk. Mezanmi, bagay yo rèd. Mwen menm lè m ap gade imaj Blèk ki vin jwenn mwen la, mwen m ap mande èske se vre sa m wè a. Sa m wè k vin jwenn mwen la, m ap mande èske se vre. Mwen menm lè imaj la vin jwenn mwen, m p ap ba nou manti, imaj la vrèman fè enpak sou mwen. M ap gade kò Blèk ki nan yon bout konntenè. Gen yon kawotchou ki kote Blèk la, E m ap gade atè a kote blèk la genyen yon bale. Ta sanble yo mete blèk, lage blèk atè a, te gen yon bout bale bò kote l epi yo voye yon dra blan sou blèk. M ap gade ponyèt blèk la ki chaje ak tatou. E n ap gade la tout ponyèt blèk la, m wè gon moun, misye ekri yon non moun la sou nan ponyèt li men malerezman m pa ka fin wè l byen. E m ap gade lestomak blèk mezanmi ki dekapite. Se tankou yon nèg yo pran yo rache, yo retire premye po a sou li epi yo kite tiri, yo kite zo, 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 zo bagay yo sèlman ki rete. Kidonk m ap gade blèk la mezanmi, m pa gen kouraj non, anndan vant blèk, yo retire depi se sa ki anndan blèk. Se kòmsi se yon moun yo lage yon kote epi chen devore moun nan. Oh bagay yo tris. M ap gade imaj yo mezanmi, m pa kwè n ap gen kè pou nou kapab gade yon imaj konsa. N ap gade tèt blèk mezanmi, bagay la, bagay la mwen menm m ap gade imaj la tèt mwen fè m mal. Antouka malerezman nou menm nou pap kapab poste videyo sa, si yon moun ta renmen genyen videyo sa kidonk ou kapab kontakte nou pou wè videyo sa paske videyo sa tèlman trajik e si yon moun tou ou pa gen kè nou pap evite w al gade, nou pap konseye w al gade videyo sa paske videyo a li menm li twò sanglan, li twò anfen mwen menm m pap bann manti m ap gade videyo a la l fè tèt mwen fè m mal. N ap kontinye avèk emisyon an la, nou pral pale, n ap toujou pale de operasyon ke lapolis li menm li kontinye mennen, ebyen lapolis li menm ki mennen yon operasyon la toujou nan zòn Kanaran, ebyen nan kad operasyon sa gen yon jenn gason li menm ki rele Elius Villanor alyas Dion ki se dezyèm chèf gang baz Kanaran an. Ebyen misye tonbe wi la, ebyen nan Kanaran la gen plizyè baz kap opere. Daprè rapò lapolis la sòti, ebyen nan kad operasyon sa lapolis sezi yon fizi 12 e genyen plizyè moun tou ki ta sanble pran kòd selon operasyon lapolis mennen. Kidonk jenn gason sa li menm ki se Elius Villanor, misye fèt le 2 desanm 1988, selon enfòmasyon ki vin jwenn nou, jenn gason sa li menm, li patisipe nan plizyè zak kriminèl sou twonson wout nimewo nasyonal nimewo 3 o nivo Koray Selès. Ebyen nan zòn sila yo di misye fè anpil kidnapin, detounen anpil kamyon machandiz k ap travèse wout la pou antre Mibalè. Selon enfòmasyon ki rive jwenn nou ta fè kwè jenn gason sa li menm li se nimewo 2 chèf de gang nan e chèf de gang sa li genyen nan tèt li ki se Patrick alyas Tchouko. Ebyen nèg sa yo nan moman n ap pale a la yo di nèg sa yo menm se yo menm k ap feraye nan zòn Kanaran. Ebyen nan kad operasyon sa te gen plizyè inite espesyalize nan lapolis la ki te deplase pou al mete lapè nan 2 gronn nèg sa yo. E gen yon lòt enfòmasyon ki rive jwenn nou ta fè kwè e nèg sa yo, yo menm yo patisipe nan plizyè ka de krim nan zòn sa, nèg yo tiye anpil moun. E pami moun ke nèg yo tiye selon enfòmasyon e ki rive jwenn nou ta fè kwè yo t ap chache nèg sa yo pou asasina yon sitwayen, li menm sa genyen anviwon kèlke mwa depi nèg yo te tiye yon polisye ki se Henry Marc Milan li menm ki te afekte nan BLVV ak dcpj. Ebyen nèg sa tou li te tiye yon lòt ajan bsap ki rele Toussaint Roger nan Jerizalèm 20 nan Jerizalèm 8. Ebyen jenn gason sa selon enfòmasyon ki rive jwenn nou misye tou li te fè plizyè atak sou radyo tele Zenith nan dat ki te 2 fevriye 2022 a nan zòn Kwadèboukè. Ebyen jenn gason sa li menm li tap bay anpil pwoblèm. E enfòmasyon ki vin jwenn nou ta fè kwè yo te lanse yon manda darè kont jenn gason sa nan pakè Kwadèboukè. Enben, erezman, jenn gason sa li menm lapolis fè l bwè dlo, dlo bèk al. Kidonk, nan moman sa la, apèl nominal k ap fèt, yo mete absan pou jenn gason sa. N ap rapousuiv avèk enfòmasyon yo, paske nou wè lapolis la li detèmine wi la pou l fè bandi fè vwèl pou peyi san chapo. Men, sèl sa nou remake, lapolis li menm se plis nan zòn rekile yo, se plis andeyò lapolis mennen operasyon nan zòn nan kapital la. Nou wè lapolis on ti jan absan. Lapolis bouk e on ti kras neglije akseleratè a nan zòn kapital la. Kidonk la nou pral pale la nou n ap fè yon kout pye nan depatman du Sant peyi Dayiti. Ebyen nan jou ki sot pase la, lapolis te mennen yon operasyon nan depatman Sant peyi Dayiti, yo arete plizyè endividi ki te enplike nan divès enfraksyon. Ebyen endividi sa yo, nou pale la de Jodelin Pierre, li menm li genyen 34 lane, misye li menm li sòti nan premyè seksyon kominal Joanaria, lokalite Karisal. Ebyen jenn gason sa li menm li arete nan moman n ap pale a la, li anba men lapolis. E selon enfòmasyon nou rive jwenn bò kote lapolis la, jenn gason sa li menm li te genyen yon zam afe ilegal nan men n. Nan moman l ap pale a la, jenn gason sa li menm ki se Jodelin Pierre ki genyen 43 lane, misye li anba men lapolis. Lòt moun ankò ke lapolis mete anba kòd nan zòn nan depatman Sant peyi Dayiti, n ap pale la de Jean Delens, li menm li genyen 34 an. O zanmi, 2 jenn gason 34 an wi la. Ebyen jenn gason sa li menm, misye sòti nan yon zòn ki rele Wod. Ebyen yo arete misye paske misye se yon vòlò telefòn. Nèg sa li menm tout moun ap opere, li menm se telefòn l ap vòlè. Ebyen misye rele Jean Delens. Ebyen endividi sa nan moman n ap pale a la, misye selon enfòmasyon ki rive jwenn nou ta fè kwè yo te genyen plizyè chèf dakizasyon dèyè misye paske yo di misye konn fè anpil vye zak malonèt nan zòn nan tankou malfektè avèk brakaj, vòlè bagay moun, rale zam sou moun, dechèpiye moun, ebyen nan zòn nan, ebyen lapolis li menm ki te sou brenzeng ni yo mete jenn gason sa anba kòd. Ebyen lòt moun la nou pral pale de li la nan kad operasyon ke lapolis te mennen, nou pral pale la de Pierre Aneth li menm ki genyen 40 lane e selon enfòmasyon ki rive jwenn nou ta fè kwè lapolis te mete l anba kòd paske li menm li te fè tantativ pou l te asasinen Dechaine Louis. Kidonk nan kad tantativ dasasina sa, lapolis li menm li mete l anba kòd. N ap gade imaj li la, n ap gade vizaj moun sa yo la ke lapolis yo poste la. Kidonk Aneth Pierre ki gen 40 lane, mezanmi, yon moun ki gen 40 lane, mezanmi, se pa laj pou al nan pale, nan rakonte avèk lapolis. Antouka, Aneth Pierre li menm li gen 40 lane, li anba kòd nan moman n ap pale a la, e fòk nou di se moun Ench. Pou ki rezon yo arete l, se paske li te fè yon tantativ dasasina sou Dechaine Louis. Ebyen pou nou fini n ap pale de Misaj Elienne ki genyen 40 lane, se yon lòt fanm ankò, tante li menm li se moun natif natal nan zòn Sen Michèl de Latalay, ebyen lapolis te arete l tou pou vòl de telefòn. Mezanmi, 2 fanm wi la. N ap gade yon granmoun ki gen 40 an la, yon lòt ki gen 40 an, 2 granmoun 40 an. Bon, nou pa konprann ba yo menm non la. 2 jenn gason 34 an, 2 granmoun 40 an. Antouka, lapolis li menm kontinye mennen bon jan operasyon nan degwonn moun yo la, sitou nan zòn e andeyò yo. Nou wè se la lapolis li menm li plis chita pou mennen bon jan operasyon. Men nou gade nan Pòtoprens, kapital peyi Dayiti, lapolis on ti jan neglije kapital la. E fòk nou di nèg yo vrèman ap feraye la, nèg yo pa kite moun avèk anyen, depi w gon ti monnen sou ou, nèg yo kanpe w la, yo brake w, yo pran tout sa ou genyen sou ou. E n ap gade vizaj nèg yo la mezanmi, depi w gade nèg yo wè nèg yo sanble ak bandi a tout bon vre. Antouka, lapolis mete nèg yo anba kòd e nan kad operasyon ki te mennen nou wè lapolis jwenn yon gwo 12 avèk 3 e katouch 12. Nan moman la moun sa yo, yo anba men lapolis e sa ki deja fè vwèl pou peyi san chapo, yo fè vwèl pou peyi san chapo. Ebyen, dosye Blèk, kidonk malerezman mezanmi nou pap ka poste imaj la, paske lè map gade imaj la mezanmi, bagay yo tris. Map gade jan nèg yo dekapite Blèk, ebyen yon moun ki ta renmen gen imaj Blèk, kidonk nou kapab ekri nou pou nou jwenn imaj lanmò Blèk.